Hey guys, jodi a m pral fè yon ti lasagna pou nou. Nou pare pou li? Men sa n ap bezwen pou nou fè lasagna. N ap bezwen prego, m pa konnen si gen moun yo use pat tomat, but m pa itilize pat tomat. So m ap mete sa pou ba l yon ti koulè. E l gen gou, m pran sa k gen gou meat lan, pase gen konn si. M pa renmen sa k si yo. Epi, men, of course, lasagna, m achte Creamette. Epi, m gen cheese, m gen 4 kalite cheese. M gen Philadelphia, m gen yon Supremo, Fresco, sa yon Mexican li ye, yon Mexican cheese. Epi m gen mozzarella. Epi mwen gen, of course, Colby Jack. Colby Jack, ok? So, pou vyann m ap itilize nan lasagna, se Italian sausage. Italian sausage. Mwen itilize Italian sausage pase m renmen piman, m pran sa k hot la. Si w pa renmen piman, ou gen dwa pran sa ki pa hot. Se sa m ap itilize jodi a nan lasagna avèk turkey ground. See? M pa itilize ground beef, so m jis itilize turkey instead. Pase pou mwen menm, mwen ground turkey a li gen plis gou, e m plis renmen l tou ke bèf la nan lasagna. M pran youn ki di 93% lean, 7% fat, so l pa gen anpil grès ladan. Li pral vrèman easy to manage. Ok? Epi sizon, m pral sizonnen vyann sa yo. Italian beef, Italian sausage la, m pap itilize twòp bagay ladan, pase l deja gen ase engredyan pa l, but m ap toujou itilize ti epis mwen an m te fè a. M poste link sa deja, m ka ajoute l pou nou, m ka ajoute l pou nou nan videyo sa, ok? Alright, epi of course, ou bezwen ti asid, w ap bezwen piman. Men sa jèn fi ap fè a zonyon an. Men ni wi, men ni wi, men zonyon an. Wè, l ap kale zonyon pou mwen. Ok. Sot lave zonyon yo avèk piman, kounye a m pral rache yo. E m pral rache yon ti pèsi ladan l tou. M poko pran pèsi a, so, branche. Kounye a, nou pral mete dlo a bouyi pou nou mete lasagna ladan. Nou p ap twò kwit lasagna nou, n ap jis kwit li a demi pase l pral anba fou pou 30 minit a 375 degre. So, pou 30 minit, epi si nou gentan twò kwit li, l ap twò sagi. So, nou p ap twò kwit li. So, sa m mete ladan se yon ti sèl, yon ti lwil, epi dlo. Epi, m ap just mete lasagna ladan tou an kè jan l ye a kou dlo a bouyi. Ok guys, dlo a bouyi, kounye a nou pral mete lasagna nan dlo a, tande? W ap just mete yo konsa, san kase. M pa pral fè anpil non, bagay mwen pa twò bagay, m panse chak bò anba, mezi 2 layer m ap fè. So, anba, pran 3, so m ap mete 6 sèlman. Yep, sa sifi, m pa pral mete plis ke sa. Kounye a, kite l bouyi, ok? M pral bouyi la, kouvri l pou l bouyi. Alright. Hey guys, nou wè li prèske pare la. Li pa twò, li prèske bon wi, but fò m kite l fè yon ti bagay toujou tou piti. Pase l yon ti jan rèk. Li yon ti jan rèd toujou. Eskize mwen, m di rèk. Li yon ti jan rèd toujou. Li poko bon la pou m retire l, wè. Li poko, li bezwen ti bouyi tou piti, ok? E kounye a m fin rache zonyon yo, piman yo. Kounya la, m pral kòmanse fè season vyann nan pou lasagna. Lasagna fin kwit. E gen moun yo kwit lasagna an dènye, yo fè season nan anvan pou yo ka mete l fon ti frèt. But it doesn't matter, ou ka kòmanse l jan w vle. So kounya, m fin rache zonyon yo, fin bay yo, kounya m pral bay vyann nan. Please make sure, please, please, please make sure retire po a sou sosis la, ou retire sa sou sosis la, pou l ka vin kòmsi se yon vyann moulen lè w kòmanse bay li. So retire tout sa yo sou sosis la. Guys, men de vyann yo, lè yo fin marine together. So, kounya m ap kite yo fon ti kwit epi m pral ajoute sòs la ladan. Apre sa pou m fè pati cheese la pou m mete nan lasagna, ok. Kounya m pral ajoute, m te koupe zonyon. M pral ajoute. Alright guys, kounya nou pral fè pati cheese la pou nou mete sou li. Basically, sa yon ti bagay byen fasil li ye. Se just cheese yo pral melanje ansanm epi ou kite yo fonn pou yo ka vin really nice. Epi w ap kite enpe pou ka mete sou tèt li lè w fini avè l. So, premye sa m ap itilize se yon ti lèt Kanasyon. M montre nou yon ti lèt Kanasyon, men ni. Wè. Mete l. M p ap mete tout non, m ap mete yon demi ladan, m kite demi. Epi apre sa w ajoute cheese. Paske w pa vle mete sèl ladan, sosis la gen sèl, ou fè bagay yo deja sèl. Epi cheese yo tout gen sèl, so pou l pa twò sale nan men w, w ap jis ajoute sèlman black pepper avèk yon ti ginger. Sa sèlman w bezwen. Ok. La fini timoun. Menm ke l parèt yon ti jan clumping, but Mexican cheese la e konsa l te dwe parèt ladan. So lè l bay, n ap wè lè lasagna fini nèt. E sa k fè sa rele Mexican fresh crumbling cheese. You see? So l ap toujou parèt yon ti jan gen ti grenn ladan, but it's good. Ok? Kounya nou pral bagay lasagna. See? All we need to do is put them together and then put them under the oven. Tchou, tchou, tchou. Mwen mete oven nan preheat sou 250, ok? Epi lè l kòmanse ba, ban m mete l just sou 350 la. So, kounya la, etan l ap preheat la la, l ap kòmanse fè anndan sa cho. You see? Epi, wi. Menm ke anndan sal, pa enkyete nou, anndan l sal, pa enkyete nou, tande. L ap fè travay la byen pwòp. See? Lasagna prèske fini, ok. Sa genlè t on ti jan twò piti, but li prèske fini. Nou wè kijan bèt la looking good. Oh yes. Men fen djaz la. Men ni. Men granmoun nan. Men djaz la. Bondye fè nou wè l papa. Men ni. A viv vwa. And guys, so juicy. Men final la, guys. Men final la, ok? Bon appétit!